Bonjour, frè m avèk sè m yo. Jodi an se mardi, mardi 15 daou 2023. Se yon plezi pou mwen menm, jisteman, pou nou kapab kominike. Jodi an, pou nou kapab fè yon ti bat bouch ansanm sou sitiyasyon sektè moun andikape yo nan peyi Dayiti e avèk responsablite ke nou menm antanke moun andikape genyen an favè timoun ke n ap voye lekòl pou ane 2023, 2024 lan. Non pa m, se Pastè Jean David Derose. M kontan m fè ti kout pale sa ansanm avèk nou maten an, pou nou wè nan ki mezi ke ou menm telespektatè k ap gade nou jodi an la a, pou n ta rive konprann sitiyasyon peyi Dayiti, kòman ke se yon peyi ki fin andikape, se yon peyi ki fin kraze nan men nou pa bò isit ann Ayiti. Sitiyasyon peyi Dayiti ap viv nan moman sa a, nou wè ke se yon sitiyasyon ki vrèman difisil pou moun ki gen de zye, de ponyèt avèk de pye yo. M pa bezwen di w pou nou menm moun andikape. Mwen menm se yon avèg k ap viv nan peyi Dayiti, e jan ke m analize ka yo politikman, mwen wè ke se yon peyi ki andikape. Kòman ke nou pa gon dirijan k ap panse pou nou menm moun andikape yo, pa gon dirijan k ap mete yon pwogram sosyal ki pral sipòte sektè sa a, ki se sektè moun andikape yo, pa gon dirijan ki pral donn le bra ansanm avèk moun k ap viv nan sitiyasyon difisil sa yo. Jodi an, mwen menm pèsonèlman, nou fè anpil efò, nou mete kanpe New Jerusalem Primary School of Fon Bwa Dòm. Se yon lekòl kote ke nou resevwa anviwon 108 timoun. Se yon lekòl gratis, e lekòl sa a, li sitiye li nan Fon Bwa Dòm. Fon Bwa Dòm ki se nan zòn Kanj. E se yon efò ke n ap fè pou nou wè ke pou ane 2023, 2024 la, pou timoun sa yo kapab resevwa pen de lenstriksyon. Yon lekòl ki nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil, kote paran yo pa janm gen anyen pou yo kapab ofri ansanm avèk timoun sa yo. E timoun sa yo, jan ke yo vin lekòl, se yon bagay tèt chaje. E w wè timoun nan, li pa gen aksè, li pa gen soulye, li pa gen inifòm, men nou oblije aksepte timoun nan paske se yon edikasyon adekwat ke nou menm n ap pote pou paran an. E ou jwenn majorite nan paran yo gen ladan yo se moun andikape ke yo ye. Se yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Jodi an, lè n ap gade le ka peyi Dayiti, nou wè ke kòman timoun sa yo menm yo pral gen yon espwa pou demen? Kòman ke yo menm yo pral genyen yon soutyen pou yo kapab genyen otonomi yo pi devan? Jodi an, m parèt devan nou, devan kamera sa a, pou m kapab kominike ansanm avèk nou menm, paran, manman pitit, papa pitit, ki konnen edikasyon se pi gwo kado ke yon paran kapab ofri yon timoun. Jodi an, nou ta renmen gen yon tèt ansanm. Tèt ansanm sa a nou ta renmen genyen an, se pou nou wè ke kòman n kapab voye plis timoun al lekòl. E nou konnen ke gen anpil moun ki devwe pou yo kapab ede. Ede yon timoun al lekòl, se ede l reyisi avèk lavi l. Se ede l jwenn kichòy pou demen. Se ede l ansanm avèk fanmi l pou l kapab devenir quelque chose demain si Dieu veut. E nou wè kòman peyi an jodi an, jounen jodi a li gangsterize, kòman peyi Dayiti se nèg k ap kenbe zam sèlman, kòman peyi Dayiti se yon ekip jèn gason swadizan ke yo pa t al lekòl, yo pa rive konprann sitiyasyon peyi Dayiti. Men nou menm antanke paran, m konnen ke rèv ke nou genyen pou peyi Dayiti an, se yon rèv k ap toujou rete pozitiv, ke nou di peyi an pa ka rete konsa. Fòk toujou gen lekòl, fòk lekòl toujou fonksyone, e fòk toujou genyen tout aktivite ki te egziste depi anvan yo. Nou wè kounye a peyi an, se yon peyi nou pa ka di ki fin kraze, san espwa. Nou wè ke kòman jèn yo se retire kò yo nan peyi an, al viv nan yon lòt kote, sitiyasyon vrèman difisil pou yo menm. Jodi an mwen menm antanke yon avèg k ap kominike ansanm avèk nou jodi a, mwen pa wè, men m tande, m konprann sitiyasyon yo. Grangou, kalamite, mank de lojman, se sa pèp la li menm l ap viv jounen jodi a la. Yon pèp ki te redi travay pou fè yon ti moso chanm kay pou rete, jounen jodi an la, ou wè ke se nan lari l ap dòmi. Se sou plas piblik l ap dòmi. Nou wè ke se yon sitiyasyon ki vrèman difisil pou sila yo k ap viv nan kapital Pòtoprens, e nou menm vi ke nou nan Mirebalais, nou wè ke sitiyasyon an bokou pli kalm pa bò isit. Kòman jounen jodi a nou vin pale w de rantre lekòl, timoun ki pral lekòl, tandike gen lòt kote ki pa menm konnen ki espwa demen maten, si lekòl ta di l ap ouvri vrèman le 11 septanm, èske se vre paran yo ap voye timoun yo lekòl nan sitiyasyon galimatchak sa ke n ap viv la a? Latibonit pa gen pasaj, Kanaran pa gen pasaj, Kwadèboukè pa gen pasaj, nan zòn sid lan, ou pa ka pase, sa vle di ke nan zòn Petyonvil se trè grav, nou wè ke se yon sitiyasyon ki vrèman malouk e difisil. Jodi an, mwen menm antanke moun andikape, antanke yon avèg, nou voye mesaj sa a pou ou menm pèp ayisyen, pou nou wè ke kòman nou ka fè yon inite ansanm. Nou pa pral di se gran paran nou yo ki te vin an esklav pa bò isit, pa on komès triyangilè ki te fèt. Nou pa pral di Ayisyen pa janm gen anyen ke yo ka fè, pa janm gen yon inite ke yo ka mete kanpe ansanm. Nou pa pral dekri tout istwa ki te pase nan tan lontan pou nou di nou menm nou gen yon karaktè sèvil e ke pa gen janm anyen ke nou kapab reyalize. Jodi an, se mwen menm avèk ou menm ki kapab pote liberasyon sa a pou peyi Dayiti. Frè m ak sè m yo, m swete ke nou konprann ti kout videyo sa a ke m pataje ansanm avèk nou maten an. M swete ke nou menm, antanke Ayisyen konsekan, Ayisyen ki konprann, ki genyen jistis anndan yo, ki genyen lanmou pou peyi Dayiti, pou nou wè ke nan tèt ansanm, youn ak lòt, men nan men, pou n kapab avanse, pou peyi an kapab chanje. Se jan w wè Ameriken di w, the power of one together. E nou menm, n ap gade pou n wè ke lè nou menm Ayisyen ki di the power of one together, e Ameriken an di w in God we trust. Sa vle di la, ou wè ke ti diferans ki genyen antre deviz ke nou menm ki se l'union fait la force e Ameriken an k ap di w in God we trust. M swete ke jounen jodi an la, nou menm, moun k ap viv regilye, ki gen 2 zye, 2 ponyèt, 2 pye, sipòte yon moun ki andikape. Ede yon moun ki andikape, k ap mouri ak grangou, ki pa gen lojman, ki pa genyen aksè avèk lekòl pou pitit li, ki prive de tou, ki ekskli nan sosyete ayisyèn nan. Frè m ak sè m yo, tanpri, bay moun andikape yo lebra. Avanse ansanm avèk yo pou nou wè ke kòman demen si Dye ve, yo menm yo kapab konprann ke yo se moun menm jan avèk tout moun nan peyi Dayiti. Mwen di nou yon gwo mèsi. Non pa m se Pastè Jean David Derose. Nimewo telefòn mwen se 40 12 30 50. 40 12 30 50 pou nou wè ke kòman n kapab avanse e konprann lè yon moun andikape, nan ki sitiyasyon moun sa ap viv, lè yon moun andikape, ki pwoblèm ke moun sa genyen pou tout vi l, lè yon moun andikape, ki soufrans ke li genyen nan lespri l, lè yon moun andikape, kòman ke li menm li ekskli e prive de tou. Mèsi anpil, se mwen menm Pastè Jean David Derose ki pote mesaj sa pou nou maten an. Nimewo m ankò se 40 12 30 50. Yon dènye fwa ankò, 40 12 30 50. Ou kapab voye yon SMS pou mwen, ou kapab voye yon mesaj pou mwen, yon mesaj WhatsApp, e nou kapab kominike ansanm. Ou menm ki gen òganizasyon moun andikape, ou menm ki genyen yon sèk ki ede sosyalman, n ap tann apèl ou, n ap tann repons ou pou n kapab mete men nan men, tèt ansanm pou nou avanse, pou peyi Dayiti ka chanje. Mèsi anpil. Stop button.